Nan senk don yo, èske gen youn ki pi? Gade, gade pla men an byen pou nou wè. Ale, men repons lan. Gwo pous, pous pi kout ke lendèks. Lendèks pli kout ke le majè. Le majè pli lon ke lanilè. Lanilè pi wo ke auriculaire, pi kout ke, hein? All right. Mentnan, kounye a, kiyès ki pi gran? Le majè? Enben bon, ban m montre w yon bagay. Fè konsa. Fè konsa. Gade pou wè kiyès ki pi long. Non, e ou k di m sa la, m pa wè sa non la. Yo tout vin egal. Se ou k di m sa, men m pa wè sa. Men mete l konsa, kiyès ki pi long la? Tout menm bagay. Enben, tande byen. Dans les cinq dons, il faut chercher l'unité. Men linite a. Gwo pous, leve bidon an pou mwen. Lendèks, pran bidon an. Kòman? Le majè. Le majè. Kòm se le majè yo rele w, se ou k pi long. Leve bidon an. Kòman rele sa? Lanilè, lanilè. Lanilè, anilè. Koute byen, papa. Kòm ou pote yon gwo non. Anilè, gwo bagay. Leve bidon an. E auriculaire. Auriculaire. Se sa. Ou menm, ou menm k ap vin pran pòz ti kisa sa yo, demwazèl ou la. Pran bidon an. Ok. Mentnan, kòman rele sa? Trè byen sa. Kòman? Wè, wè. Lèd, lèd pa vle di sòt non. Wè, wè, sa misye konn. Misye lèd, men. Li gen lespri. Gade byen. Kòman rele sa? Lamen. Kote? Pous, lendèks, majè, lanilè, auriculaire. Mwen rele nou endividyèlman pou nou leve bidon an, nou pa kapab. Degaje nou, leve bidon an. Enben, n ap antann nou. N ap rann nou vin ego pou nou leve bidon an. Enben, degaje nou non. Moun ki te poze kesyon, èske w wè repons lan? Pa gen youn ki pi enpòtan. Èske w wè repons lan? Trè byen. Pa konsekan. Pa konsekan, pa gen youn ki pi gran. Bib la di nou tout la pou lédifikasyon legliz la. Pwen ba. Le perfectionnement des saints. Pèfeksyone legliz la. M swete leson m nan pase la.